Di zanmi fanmi Asap sa l pral tande a la, m pa envante anyen, m gen bon zonbi atè a, m jwenn bon enfòmasyon. Dosye Asap Fresh. Asap Fresh se nèg alye G9 yo k tiye misye. Asap mouri se menm nèg G9 yo, nèg ti ponyèt yo. Ann avanse dousman, m ap li pou nou, pran nòt sa nou pral tande a. Zonbi a di konsa, se alye G9 ki tiye misye wi broh. Rezon an, Pouchi se youn nan nèg ki ede Chalè, tande wi! Zonbi a di m, rezon an, Pouchi se youn nan nèg ki ede Chalè pase anpil kokayin. Chalè se ansyen chèf Tokyo a, sa pou boukannen mete deyò a, Chalè. Ann avanse, m ap li pou nou epi pran nòt sa n ap tande a. Chalè se patnè misye, Chalè se patnè Pouchi. Misye di konsa, misye patnè, Pouchi avèk Chalè yo patnè depi lè Chalè te rete Kafou. Tande, depi lè Chalè te rete Kafou, e vre Chalè se nèg Kafou, Chalè ye orijinal nèg Kafou. Misye te fizye on nèg pou Iska, Iska Belekou, an palan de Pouchi a, men akoz de Tayson, nèg yo pa t ka fè misye nenpòt bagay, paske l te sou pwoteksyon chen mechan. Lè Tayson vin mouri, misye te gen 2 HKG 3, on zam ki rele HKG 3, Depòte alyas Black, Black misye te bay misye 7 kilo kokayin. Lè Black vin mouri, tout rete pou misye kounya. Se patnè Chalè a misye mande pou fè l pase l nan pa l la. Yo, misye fè sa. Lè m konn ap pale dosye kokayin nan, nou konn pran dosye sa a lalejè. Nou wè kote dosye a kòmanse. Kounya, misye di, kounya, chen mechan di misye, kote kòb yo? Chen mechan di misye, kote kòb yo? Misye di l te gentan bay Black. Black ki se Depòte. Nou sonje yon patnè ki te rele Black alyas Depòte yo ke yo te bay bwa kale nan Mibalè. Lè bagay Mibalè a. Ann avanse timoun. Chen mechan di misye, kote kòb yo, kote kòb yo, kot kokayin yo, misye di l te gentan bay Black yo, ki se Depòte, mwen te di w ki te jwenn, ki te fè jwenn kou a ak Tayson. Kounya misye konnen dosye a frèt, li ta pral fè yon gwo pwogram avèk yon DJ ki rele MJ Mix. Èske gen yon DJ ki rele MJ Mix anba a? Nou menm ki anba la, èske gen yon DJ ki rele MJ Mix anba a? Èske gen yon DJ ki rele MJ Mix? Ann avanse timoun. Nou poko tande anyen la. Nou poko tande anyen la, ann avanse. E kounya, misye konnen dosye a frèt, li ta pral fè yon gwo pwogram avèk yon DJ ki rele MJ Mix. Li te gen yon cho madivin li te fè avèk Pouchi. Non, li te gen yon cho madivin li te fè nan Poupouch Club. Yon cho madivin li te fè pou l te fè nan Poupouch Club, ke polisye ki mèt club Dinasti a te ladan l. E Asap te la nan cho madivin sa. Te gon cho madivin ki te fèt nan yon club ki rele Poupouch Club, Asap te nan club la tou nan cho madivin nan. Asap te la nan club sa, te gon cho madivin, Asap te la lè cho madivin nan te fèt. Nou poko rive lwen la. Poze, ann tempo, m kòmanse cho la, dosye a cho. M ap transpire. Ann avanse timoun, dezyèm paj. Dosye a gen 8 paj. Kounye a, kèk jou aprè, pandan misye mande polisye a pou l fè l jwenn MJ Mix, polisye a di misye, frè m, fè m jwenn Asap non, e piti po w pou pwogram mwen, misye dakò. Depòte alyas Black, se nèg ke moun Mibalè yo te bay bwa kale a. Misye se te homme de confiance Tayson ki se ti, non, Tayson, Tayson, ti frè chen mechan. A, misye renmen ekri an abreje, menn. Ou ekri twòp an abreje, frè. Ok, misye di konsa, lè pwogram la, Asap te al jwe pou Pouchi. Ok, lè pral gen pwogram, kounya m konprann. Chak lè Asap pral jwe pwogram pou nèg yo, yo toujou fè misye evite fè Kafou Ayewopò. Yo toujou fè misye evite pase pa Kafou Ayewopò. Li pase pa Site Jeremi nan Dèlma 31 an lè l pral jwe sou wout ayewopò a. Polisye a li menm renmen pase pa Site Okay tou. De nèg sa yo pa pase, de nèg sa yo pase pa bò simityè a. Èske n tande? Ann avanse. Pa okipe pil chyen sal k ap radote ki di pou m retire kagoul la. Al lave bounda nou, eskize moun serye k anba live la. Ok. Li pase pa bò simityè a, bò Douya. Depi yo sot Dèlma oubyen pral Dèlma. Se pa wout sa yo fè, se nan wout sa yo pase. Ok. Pou Asap kounya, Asap se te zanmi Malino. Malino ansyen nèg krache bourik, nèg krache dife an bourik yo. Asap se te zanmi nèg krache dife Malino ki te mouri. Nou sonje te gon Malino, Malino pral mouri nan bagay Dèlma, nan yon pwogram te fèt sou Dèlma. Èske n tande relasyon ti jèn nan? Èske n tande kiyès ki te zanmi Asap? Malino. Ann avanse, m poko tande anyen la. Malino, ansyen chèf an bourik krache dife te, li te bon zanmi Asap. Ou tande? Ann avanse. Li di konsa krache dife, misye konn toujou al snif kokayin kot Pouchi a. Men Chalè pa t konn si Pouchi konn pase kokayin paske lè nèg yo te patnè, Chalè se brakaj li te konn fè. Non Chalè se brakaj li te konn fè, misye te konn bay Chalè moun pou l brake, men Asap te toujou ap di nan baz lan m pral trip ka Poupouch. Li pral trip kay Poupouch, Asap te konn pran plezi al trip kay Poupouch ki se Pouchi. Pita m pral snif kok anlè a wi. Pandan gè babe Chalè a, pandan gè babe Babekyou t ap fè avèk Chalè a, pandan gè te, wi te gon gè vre, resamman la te gon gè Babekyou avèk Chalè, Chalè t ap fè yon gè avan yè la vre. Pandan gè Babekyou Chalè a, se Asap ki te moute kay Pouchi ak kokayin yo, ak kokayin Chalè yo. Woo! Nou sonje m te di nou Chalè gen yon bagay li te vòlè pou nèg yo. M te di nou Chalè gon mato l te ba nèg yo. Anben se te kokayin nan. Lè gè a se Asap k al pran kokayin yo pou Chalè, l al pran kokayin Chalè yo, l al pote bay Pouchi anlè a. Èske n tande koze? Lè gè a, Chalè te mande nèg yo 1 milyon dola ameriken pou l te bay sa k te nan men l lan. Èske n tande gwosè level timoun yo anba a? Anben se Asap k al pran kokayin Chalè yo pou li, l al pote kokayin yo bay Pouchi anlè a. Asap konn fimen. Nou tande koze yo? Oke, ann avanse timoun. Chalè di li p ap patnè misye ankò, men misye vle lapè. La lè m poze misye kesyon, m di misye, lè m poze zonbi an kesyon, m di zonbi an konsa, Èske Chalè pandan lapè a, m di misye, oke frè m, m konprann tout sa w di m yo. M di misye konsa ke si lapè a fèt, èske Barbecue ap tounen bay Chalè dirije Tokyo? Misye di non, lapè fèt, men m pa kwè. Chalè di misye, Chalè di Barbecue chak nèg ret nan liy yo, men gen lapè. Kounya la, ann pati pou ti ponyèt. Misye di m oke. Misye di m oke, se nèg ti ponyèt yo wi ki touye Asap. M pa konn pou Pouchi a, paske Pouchi ap sòti, li konn sòti gen on machin k ap swiv li avèk moto, gen 2 moto k konn swiv li. Lè Pouchi sòti avèk on machin, lè l ap tounen, li tounen sou on lòt machin. Tounen, li pa tounen avèk menm machin nan. M pa konn si Pouchi mouri paske sa fè 7 a 8 fwa yo Pouchi pran pòz li disparèt. Oh, misye di m konsa sa fè 7 a 8 fwa Pouchi sove anba men agresè l yo, moun ki dèyè pou yo tiye l. Epi Asap mouri paske l konn dil ak Pouchi. Asap mouri paske l konn dil ak Pouchi lè machin atis yo deplase yo gentan rele nèg G9 yo ki se patnè polisye ki disparèt la ok. Plis ke 7 fwa deja misye pa ni pran bal ni am blanch epi l disparèt nan men agresè l yo, an palan de Pouchi sa fè nenpòt 7 fwa. Pandan Asap nan klèb la, yo rele nèg G9 yo, yo di l men y ap deplase. Epi yo rele polisye ki se ekip nèg G9 yo. Depi se patnè Pouchi on nèg, depi se patnè Pouchi on nèg te atis ou pa, li pa konn bon nèg paske misye abitye touye moun anndan klèb la devan gwo atis ki konn la.